Antouka, mwen, m deside fè kòmsi yon ti mizajou de tout sa k ap pase yo. So pou m montre nou ke tou prè Segen. M pa menm kwè l 15 minit a Segen. So, e m tande yo di m ke gen moun Segen kòmsi gen 2 nèg ki se gad forestye tou jiska mentnan, ke se Segen yo abite. Ou konprann nou lè ke gen 2 gad forestye ki Segen jiska mentnan. Sa pa twò lwen yo pou yo ta wè. Sa yo pa t konn travay. So menm e la m, e la yo, e pi wo a m leve nan tèt mòn nan, yon ti kote, yon ti zòn ki rele nan Saba. Men menm kòmsi, lè m gade sa yo, m yo revòlte m anpil, paske m pa t konn viv yo. Wè konn a tout sa yo se pòmdetè, poutan menm tout 2000, 2012, 2013, lè m ap moun ki lè m ap sot lekòl kay pè a Segen. Sa yo te fouk bra pen, m di w moun te konn pè pou pase la pou kont ou. Paske w pè pou kòmsi pou yo pa kenbe w, te gon bagay yo te vini ki te di moun ap kenbe moun pou yo pran kè moun, tankou bagay trafik ilisit, kòmsi y ap pran ren moun, pran kè moun, sa te konn, tout moun te pè. Lè w ap pase la pou kont ou, kè w ap sote. Se te zwazo sou kote papiyon ki te konn ap poze sou ou kòmsi ou menm lè w ap sot lekòl. Timoun ap kouri eseye kenbe yo. Tout la se te gata. Timoun ap fè jwèt. Men kounye a lè w gade pou w wè, se yon dezè total. Sa vle di fò nou fè yon konbit pou nou chita avèk moun yo, pou nou rankontre avèk moun yo, pou nou pale avè yo. Pou nou fè yo konnen ke sa yo se pa kote ki ka fè jaden. Si gen agwonòm sou gwoup lan men m pa yon espè nan domèn nan. Nou ka vin esplike moun yo. Di moun yo tèren sa yo pa kote ki ka travay. Pou yo ka pran konsyans de sa k ap fèt lan. So se nou menm k ap peye sa demen. Pitit nou, pitit pitit nou, pitit an pitit nou. Men menm, m te ka rete m ap voye moute. Paske enterè m te ka di se nan pak la l ye. Malgre men papa m, mwen malgre men menm, nou pa travay nan anndan forè. Paske anba forè yo pa janm gen okenn plant ke yo bay ki ka an favè. So, lè n t ap pale de gata, se sa ki gata. Se sa ki gata. Yo sanse detwi kounye a paske gen moun yo tou met dife. Yo koupe yo pou yo travay. Men m ka di, tout sa se gata. Pou moun ki pa t konn yo, sa se galata li ye.